Hey guys, kòman nou ye? M ap salye chak moun ki pral branche, ki ap branche, ki pral rebranche ankò ti live sa n ap fè a. Nòmalman, Boss Benz, modèl jenès la, fò m di n ke m swete ke n konprann epi rete pozitif. M gon motivasyon la, m pral lage bagay anraje. E mèsi a chak moun ki fè m konfyans, ki toujou ap voye bagay ban mwen. Gen bagay m pale de yo, gen bagay m fè le chwa pou m pa pale de yo. Respè a chak jounalis ki pa machann mikwo, respè a chak moun ki ap pataje videyo sa, respè a chak moun ki moun, respè a chak moun ki kanpe, ki di m pap mouri ajenou, m ap mouri debou. Bon, m t ap gade depi yè, m te yon ti jan okipe, yo te voye kòmsi yon videyo ban m kote Guy Wewe t ap entèvyouve Carel pou konsènan Ewòd ki te pase a. Gen moun k ap di Boss Benz, e oh nèg sa ou pa janm site non w, ou site non yo. Bon, ke w vle ou pa, yo gen yon non. Ke w vle ou pa, yo gen plis non pase m pa rapò ak sa y ap fè a, pa rapò a anpil bagay nou menm nou renmen. Men pa kont, il faut dire les vraies affaires. M pa kè pou nèg site non m pa site non m dayè. Anyways, sa vle di ke site non e pa pou di li pral itil mwen anyen ke sa. M pral fè yon ti lojik avè w rapid. Paske fò m di w m konnen gen moun k ap swiv mwen. Premyèman, Bagay Ewòd ki te fèt la mwen m te bay avi m. Kerby se patnè m li ye tou nèg k ap fè l la e patnè m. E pa nèg ki kòmsi bon m pa janm mande l anyen. E Kerby ap viv Florida m ka ba li tou. Wè sa m di w m pa janm mande l. Li pa janm ko achte yon tikè pou mwen. Men menm si se te devwa m fò l ta achte pou mwen paske l nomine m. M pral fè yon lojik avè w. E pa lefètke Ayisyen se yon pwoblèm li ye. Depi w pa ka di byen de yon moun, ou fè yon lojik. Li di a misye rayi entèl, li pa vle entèl, li egri. Non. Il faut dire les vraies affaires. Premyèman, ou konn tande, sa t fè kòmsi m te fè yon ti blag, m di, lè m wè televizyon Anakawona, m di, oh, y ap chache Ti Gi pou mete sou tèt machin nan pou l ranje fil. Gade, kote ou konprann ke se yon Ewòd ap fèt, pandan Ewòd la ap fèt, epi menm kote Ewòd la ap fèt la, Ti Gi li menm, Gi Wewe, se li t sou kapèt la ap entèvyouve moun, epi l se youn nan nomine yo. What the fuck? Mwen menm m pa gen pwoblèm avèk Ayisyen, m di lè n ap fè tenten, n fè tenten, sispann fè tenten. Ou pa ka se youn nan nèg ki nomine pou Ewòd la kòm best animatè epi se ou ka devan ankò k ap travay, k ap bay moun mikwo. Se kwa sa? Èske w ap janm wè yon jounalis ki nomine nan yon bagay epi se li k ap entèvyouve moun devan an? Se bagay ti zanmi, ti bagay ti patnè, bagay ki ap fèt, bagay nèg k ap kole sousi, konprann, medam k ap bo medam sou bouch, se bagay sa k ap fèt. Sa di kisa? Menm jan an tou Valerio Saint Louis se yon nèg m respekte ki ap viv New York. Valerio Saint Louis ane pase li te nomine kòm Best TV Host. Epi se li k ap anime ankò nan Ewòd la. Nèg la nan lis non moun ki kòmsi ki ap ki nomine pou yon pri. Epi se li t kanpe k ap host. Se kwa sa? Bon m ap di sa, m ap di se kwa fout sa? Èske w konprann? Sa vle di Guy Wewe nomine tankou nèg kòm animatè radyo. Epi se li t ap fè entèvyou ankò. Kòman w fè pou w pa ba l Ewòd la? M pa di l pa t merite l non. Men sa vle di nou wè se bagay ti zanmi. Poukisa se pa yon lòt moun ki fè l? Nèg la nomine wi. Epi li ta sipoze gen kòmsi chita nan VIP. Se li menm ki avè oh wè se se eeyy yow lè w gen yon platfòm se pou bay lòt ti jèn chans valè jèn ki ta renmen sou platfòm Guy Wewe a pou Guy Wewe chita byen jèn jan byen byen kostime epi se Guy Wewe k ap pase sou kapèt la epi yon lòt jèn ap di oh Guy Wewe monchè pale n kòman w santi w la ou se youn nan nomine yo non what the fuck se Guy Wewe li menm ki ap entèvyouve moun bon ke w renmen sa m di an ou pa. La vérité reste la vérité, la vérité blesse, le mensonge tue. Men kòman ou nomine nan kategori de moun epi se ou k ap fè entèvyou ankò? Tell me. Sa vle di ou dèyè kamera, ou devan kamera, se nòmal pou yo ba w li. M pa di l pa t merite l. Brèf, m ap antre nan lòt pati a pou montre. Men se lojik m ap fè, m pa pale moun mal, m ap di verite. Carel Pèd k ap pale de sa l panse. Misye di yon bann bèl bagay. Tout sa l di yo bravo. Tout sa l di yo vre. Fò rayi chen di dan blan. Bon se nèg la di bay laverite poukisa w pral kraze l la la. Li di verite, li fè bagay vre e se youn nan nèg m te toujou bay respè. E jiska mentnan wi. Si pou m gen pou m ekri Carel la pou m felisite l m ap fè l. Men lè l voye tenten an tou m ap di Carel met rad sou ou paske ou pa ka pa abiye, ou tankou yon nèg ki toujou gen yon dra sou ou. Menm jan bann lòt nèg tou lè w ap gade yo mesye m ap gad nèg yo, nèg yo gen kòb men nèg yo toujou gen yon bann vye gwo dra sou yo. Yo pa konn abiye men pran yon moun ki konn abiye pou abiye w. Vwala poukwa n ap di w a tout seyè tout onè, tout moun ki merite bravo bat bravo pou yo. Sa vle di kisa? Tout sa Carel di nan entèvyou an se sa. Men, nan tout sa l di, tout bagay yo, bravo. M dakò. Sèl pwoblèm m gen avèk ti Carel, e Carel, pwoblèm misye gen, se ke ou wè pandan l ap fè entèvyou a, ni li menm ni Guy Wewe se 2 sousou. Ni li menm ni Guy Wewe se 2 moun ki ret a moun. Ni li menm ni Guy Wewe se moun kòmsi wè ki fè le chwa pou yo pa moun, pou yo rete souzòm. Boss Ben, kisa w vle di la? Premyèman, l ap fè entèvyou a, l ap pale de moun ki pa alawotè, l ap pale de sesi sela, l ap pale de bèl dekò ki pa genyen, l ap pale de. Bravo Carel. Wè se sa pou bat bravo pou sa moun nan di t bon. Men Carel, pandan w pral gad videyo sa, dam fo mouda a, yo te ba l plak la. Fò w te gen kouraj pou w di, poukisa w ba l plak sa? Dam fo mouda sa, ki te la k ap vann savon an, fò w gen kouraj tou pou w di kisa l ye, èske l se animatris? Èske w konprann sa m di w la? Dam fo mouda sa k ap fè defile a nan Ewòd la, fò w gen kouraj pou w di, hey! Se vre Natacha li menm, li sòti nan televizyon, Tele Anakawona. Wi ou ka di l pa vo pou l kanpe pou l os, m dakò bravo, e vre. Paske jan Natacha kanpe, Natacha ap di moun nan, li l ap entèvyouwe yon rapè, epi li di rapè a, e w fè yon ti rap pou nou, sou tapi wouj la l ap fè ti rap la, sa a pa bon. Sa vle di, wi l pa alawotè, ou ka di pou l al kenbe moun pou l bay Guy Wewe. Men ou pa ka di dam fo mouda paske moun sa yo, se nou k fè yo moun, paske se nou k ap ba yo entèvyou. Moun sa yo k ap fè fucking mizik sa yo, fò n ta kanpe pou n ta di sa tou. Sa vle di ke, menm jan gen anpil tankou patnè k ap di nou pa egare a, nou tout ap ba yo entèvyou. Se nou menm ki mete yo nan level sa a. Mwen menm Boss Benz m p ap fè l. Sa vle di ke pandan n ap denonse Kerby Leveye vre, ki fè anpil efò, men ki voye tenten, anpil tenten, paske se bagay ti patnè k ap fèt, se bagay anpàn moun, se kòmsi e fanm ou ye fò ou fè yon kouche w pou yo ba w yon award, fò ou fè yon kouche w pou yo mete w sou sèn. Se pa bagay vrè bagay k ap fèt. Se bagay santiman, se bagay moun nan renmen w, li mete w la, li pa renmen w tou. M pa renmen jan Boss Benz ap pale a, m p ap met misye. M pa renmen jan entèl x, y la, yo pa al sou talan. Fò w kanpe pou w di sa tou. Fò w kanpe, gen yon bagay misye di, gen de moun yo nomine la, men gade yon nèg, yo bay misye Best TV Host. M respekte sa, men kisa nèg la fè pou Best TV Host? Sou kisa ou kanpe pou bay yon nèg Best TV Host? Sou kisa ou kanpe ou bay Blaze One, ke yon nèg m renmen anpil, ke yon rapè? Wi Blaze One li merite l. Men si Blaze One te Ayiti, èske si Blaze One pa t gen viza, èske ou t ap mete l? Èske lè w ap fè sa, si Blaze One pa Haitian Fresh pa t pran l pou l te siyen l, èske ou t ap ba li l? Sa vle di se bagay ti bagay tèt figi. Lè n ap pale de sa, fò n ta pale de sa tou. Fò ta di ke èske lè n ap nomine, se jis moun ki Miami sèlman n pran, de twa grenn nèg Ayiti nou pran? Èske Boston pa gen yon bon DJ? Èske Boston pa gen yon bon rapè? Èske an Frans, moun an Frans yo pa fè mizik? Èske moun Kanada yo kounye a k ap gade m la a, pa gen yon atis Kanada k rive sou nou? Lè n ap fè Haitian Music Award, èske n vle di se jis Etazini, alò an nou di Florida e Ayiti l ye? Fò n gen kouraj pou n di sa. Ou fè bèl, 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 ou di m bann bèl pawòl Carel, men m wè se sousou. Ou wè Ti Guy kanpe l di oh, m gen relasyon pèsonèl avèk Kerby Léveillé. Bon, se sou ke n ap bwè sòs pwa avè l. Nou konn nan kole sousi m pa konn ansanm. M konprann sa, men hey, lè biznis la ap fèt pa gen bagay relasyon pèsonèl. Mwen menm Boss Benz toujou di l, menm si w te manman m, ou te papa m, ou te sa w te ye a, ou fè yon bagay ki bon, bravo. Lè w voye tenten an tou fò yon nèg gen grenn pou l kanpe pou l di w yo, yo at, ou voye tenten. Sa vle di kisa? Nou menm nou, e nou menm ki ap bay le ton. Mwen m p ap gen respè pou pyès animatè sa yo k ap chache vibe, k ap chache sa k ap mache pou, non. Sa vle di kisa daprè ou menm la a? Sa vle di, lè menm jan m te pran egzanp, m di Johnson Napoléon, li pa plis popilè pase medam fo mouda sa yo? Wi l plis popilè, ou konn poukisa? Se paske Johnson Napoléon la, si l ap fè yon live la, li di m ta renmen 10 moun ki ka, ki ekri m la pou di ke se gras avè mwen menm yo fè yon biznis. Se gras avè mwen menm yo achte yon kay. W ap jwenn nenpòt 100 nan 10 minit, nan 5 minit. Men moun fo mouda sa yo, yon moun k ap vann savon sa yo, si yo ta di, bon, m ta renmen 10 moun di m se gras konsèy ke m bay ki fè ke achte kay, konsèy ke m bay ki fè kounye a yo gen biznis yo. Bondye tande m. Ou p ap jwenn yon grenn moun. Ou konn poukisa? Paske yo menm yo pa vin regle anyen serye. Se detwi yo vin detwi jenès la. Se pran yo vin pran. Se vin pran view pou vin pran like. Sa vle di kisa? Lè yon nèg va di, oh, ou atake m. M pa atake moun. M atake la medyokrite. M pa atake moun mwen menm. M atake tout sa ki negatif yo. Yon nèg ap di m bagay an 3 pi mwa. Men pale, se nòmal pou m pale de Guy Wewe paske li wi men n ap gade l la. Nou tout ap pale de li. Se nòmal pou m pale de, nou ka wè gen de moun m pale m pa janm site non yo. Paske yo pa gen anyen k pozitif menm. Si w wè m site non Carel se paske l gen bagay ki pozitif e jiska mentnan m toujou di e sèl nèg m follow sou Instagram. L ap gad story m, m ap gad story l. Paske li fè bagay li merite pou nou respekte. Li fè bagay nou merite pou nou bat bravo pou li. Men ti mouvman kokorat li yo, fò nou jere yo tou, fò n ka di l, lè m pale, ou panse lè m pale a Carel li konprann, li p ap di w, paske nèg sa yo pran tout bagay yo pèsonèl, paske nèg sa yo menm lè w pale avè yo se kòmsi w atake manje yo. Se kòmsi lè w di yo pou yo met rad sou yo, ou di nèg yo sispann fè sousou, sispann bagay, yo santi w atake men okontrè, yo ta sipoze pran sa kòm egzanp. Paske nèg yo pran tout bagay, menm gen bon zanmi nèg sa yo ki di m, monchè yo, Boss Ben ou byen pale menn. Men nèg yo twò pran bagay yo pèsonèl. Men an 3 pi mwa kisa m gen a nèg yo? Si w wè m ka m ap site non Guy Wewe, m ap site non Junior Rigolo, Carel, se paske nèg yo fè yon bagay, nèg yo pozitif nan yon lòt sans. Men sa k pa bon an fò n gen kouraj pou n di l menm jan tou yon nèg ka di Bòs Benz. M pa renmen tèl bagay nan ou. M pa pral pran n mal mwen menm. Men nèg sa yo depi w di yon bagay kòmsi fò tout moun ap bat bravo pou nou. Non monchè pa gen bagay konsa. Epi nèg yo nèg yo djòlè! Ou tande Carel di oh ey Guy Wewe e la ou pral an Frans hein. A m pap kite w al an Frans pou kò w. M ap vin jwenn ou an Frans. Yo pete ri. Kounye yon ti jèn an Ayiti, ou chita, w ap fè yon entèvyou. Di a m pral vin jwenn ou an Frans. Kounye a jèn nan li menm li pa gen yon bout viza nan men l. L ap di gyèt mesye toujou nèg Guy Wewe ap pati. Gade gwosè blag. Se sa w di l. Avan w fin live ou te sipoze di jounen jodi a la m te Miami avèk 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 Guy Wewe nan 2 jou ankò n ap an Frans men ou menm ki an Ayiti pa bliye ke gon lè m pa t gen viza gon lè yo te ban m imilyasyon ou menm pa dekouraje jounen jodi a se mwen menm Carel avèk Guy Wewe ak Boss Benz Rigolo ou ka moun sa a tou lè w di gwosè pawòl sa moun nan di chet mesye li gen dwa te grangou l epi di gyèt oh chet m ka Guy Wewe tou woy m ka Boss Benz tou m ka Carel tou sa vle di ou mete yon espwa nan tèt li epi w di moun nan si w ta renmen tankou m travay di. Lè w wè w fè sa tout moun ap bat bravo. E sa jenès la bezwen. Men nou menm nou pran plezi nou pou n ap di bon e se mwen l ye, e mwen l ye wi la. Ou pa wè la kounye a la mwen m nan wout la, m al Las Vegas la. Lè m di se sèl animatè ayisyen an, m ajoute, m di si m fè l ou ka fè l. E sa gen moun yon sèl pawòl. Gen de ti jèn ki ekri m di Boss Benz, dèfwa m anvi dekouraje menn. Lè m gade w menn, m di w m santi m si tèlman kontan menn, m di kyèt m di si w fè l m ka fè l tou. E sa m ap di nèg yo. Men se lè nèg yo ap pale, nèg yo ap detwi jenès la tou san yo pa rann kont. Lè w kanpe w ap fè djòlè, w ap di a mwen m gen view, m gen 500 mil view. Ou pa t fèt a view. E ou t fè Facebook la? E ou t fè Instagram nan? Non. Si jounen jodi a mwen menm aprè 13 an m Boss Benz, m di lòt lan sa tou. M pral gen 11 an Kanada la a. Ou menm ki Site Solèy, ou menm ki Dèlma 33, ou menm ki Vilaj Solidarite, Latibonit, Senmak, Okay, ou ka sa tou sa l te ye. Sa di nou si tèlman moute pant. Oh se mwen l ye la. Sa di nou pa bay jenès la espwa. E nan sans sa a mwen m swete ke n konprann. Mwen m ap bay, wè wè si m di m ankò si m site non Guy Wewe, m site non e Carel, Junior Rigolo, se paske nèg yo fè bagay ki pozitif. E m respekte sa. Menm si pozitif pa yo a, l ap trè difisil, kòmsi lè Boss Benz kanpe l ba w temwanyaj li. Epi lè Boss Benz fin fè yon djòlè l di yow, si m fè l ou ka fè l, bravo. Men jan nèg sa yo ap pale, l ap di bon e kounye a se mwen ki gen view e mwen l ye men avan nèg sa yo te gen lòt moun, aprè yo ap genyen. Avan yo te gen yon Boss Benz la. Lè m fèk antre Kanada, gen yon nèg la ki te konn ap fè yon emisyon la rele Nwa du Monde, li te rele Harry. M pa bliye bagay sa, Danglas Grégoire, frè m t ap fete sou Avenue du Parc la, li te envite misye. Mwen menm si m tèlman kontan, m ap konn kouri pou m al bay misye lanmen. Epi kounye a kèt, pandan m ap antre konsa, yo di misye la, epi m wè misye ap janbe lari a, m gentan janbe. M di chyet, oh, se pa Harry, Harry Delva? Kèt, m di chyet mesye, m pa gentan bay misye lanmen. E sa k fè kounye a jounen jodi a, m te regrèt m pa t gentan bay misye lanmen, m te an reta. Se sa k fè jounen jodi a, lè yon moun wè m, li ban m lanmen. Lè yon moun wè m, li fè yon foto avè m, m konn kisa sa vle di. Lè yon moun wè m, li bay Boss Benz, yo, m renmen w anpil man. Keep going, travay w ap fè a, m gentan konprann. Se sa k fè lè m wè yon moun ap gade m, m di w sa k ap fèt la anfòm? Epi m ba l yon akolad, poukisa? Paske m konn sa sa rele lè w te wè yon moun nan televizyon, lè w wè yon moun kòmsi se modèl ou l ye. Sa vle di m konn sa sa rele, kòmsi paske m konn sa sa rele lè m wè yon nèg, se yon fyète pou mwen pou Caleb Desrameaux, lè l te premye nèg ki te ban m entèvyou nan TNH. Se yon fyète pou mwen, m konnen lè m ap gad nèg la lontan nan televizyon, epi m wè l. Men gen anpil nan nou, lè nèg lan wè w l bezwen fè yon foto avè w, ou panse w all that, ou panse w fin rive, dayè n pa gen yon goud nan pòch nou. N ap fè konvi pou moun. Moun nan deja pran w oserye paske li ap gade w lontan. Se fanatik ou l ye, man. Menm jan m gen yon patnè di Boss Benz, yo, m se fanatik ou m ye, man. Idòl mwen w ye, man. Ou sanble pa kwè m ap ri misye. M di m konprann sa. Misye di yo Boss Benz, yo, m di w, m di w, man. Nèg la prèske kriye, m di misye, yo, pa fatige w monchè. Ann relax la. Ann al manje yon bagay ansanm, relax. Sa vle di m konn sa sa vle di paske mwen m pase pa la. M te pase pa la lè m fèk vin Kanada. Patnè sa te konn ap fè emisyon an. M te se Ayisyen l te se rèv mwen pou m te wè l m ba l lanmen. Sa vle di kisa jounen jodi an, lè kòman ou pral santi w yon ti jèn ta wè Boss Benz pou m fè kòmsi m pa wè ti jèn nan. Nèg la mande pou fè yon foto, a fè yon ti tann. Anpil nan nou, lè nèg yo wè w, yo di a non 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 monchè twòp foto a, m fatige, ou fatige poukisa, kisa w ye? Gen anpil nan nou yo benyen fè foto avè nou. Moun ki bezwen fè foto avè nou an, moun sa gen plis kòb pase nou. Moun sa ki bezwen fè foto avè nou an, moun sa yo plis ka okipe tout fanmi nou. Men je nou sitèlman bouche, nou pa wè l, se atis nou ye. Brèf, jis pou m di w ke m tande entèvyou a, bèl entèvyou Carel, felisitasyon. Men m ap gade kote jan Guy Wewe ap fè avè w, ou wè se nou 2 a, se 2 moun k ap kòmsi k ap jere biznis nou, sosis nou ansanm. Nou pa gen kouraj pou n kanpe pou n di bagay yo klè, E menm jan Carel t ap di yo gen yon bann nèg li te wè, yon bann animatè k ap vin lòt bò. Yo pa vin regle anyen vre. Anyen. Yo pa vin regle yon mèrd. E se bagay ti zanmi k ap fèt. Chak ane yo toujou mete menm moun yo. Tankou nan TV Host yo, Boss Benz yo mete l. Se si ke lòt ane m konnen yo p ap mete m kite mele mouda m paske moun sa yo bay Ewad yo, yo pa bay anyen. Yonn nan bagay m te di boksè a, m di boksè a, e ba Ewad sa, lè misye fini m di, bon bagay la pa gen moun menn. Yo pa t sipoze fè moun peye, yo pa fè moun peye nan Ewad. Sa m ap di an si Bèman vle l ka demanti m. Bondye tande m. Carel di sa, Carel di yo pa fè moun peye epi se vre. Sa vle di fò di lè moun nan di yon bon bagay. M ta renmen nèg sa yo gen kouraj. Yo p ap janm ka di Boss Ben di yon bon bagay de yo. Non. Paske yo wont. Paske nan tèt yo, si y al pale de mwen, si y al pale de mwen kòmsi m di twòp verite, sa ap deranje yo. Paske mwen menm m konnen m deranje nèg yo. M konnen nèg sa yo p ap dòmi pou yo pa al sou paj mwen. Men pa kont, at the end of the day, m fè yo pran konsyans. Ou pa wè depi Guy Wewe met tout rad sou li, tout moun ap di, oh, e Guy Wewe men Boss Benz wi. Ou pa wè nan Ewad la, boksè a di a, li di, oh, yo di kote Boss Benz? M pa t la, m fè twòp 7 semèn deyò, m pral vin la, vin ranse la. Pou m fè yon ti kè sot jous New York, m al Miami la, vin ranse. Boksè ap di m vini, m vin fè kisa? Vin nan bagay sa? Vin la, misye di, ah, depi m la l pa ka la. Bon, an 3 pi mwa, monchè. M byen regrèt m pa t ka la. M ta pou monte tapi wouj la pou m wè si Guy Wewe pa t ap entèvyouve m. Sa t ap bèl, wi. Pa gen pwoblèm a nèg yo. M jis kòmsi m fyè de nèg yo. Men jis kòmsi fò nèg yo met granmoun sou yo. Èske w konprann? Sa vle di ke guys, sispann. Se pou di bagay la. Men Weberman Steven, boksè a, sèl ayisyen chanpyon nan pwa lou, tankou Mike Tyson, m toujou ba l respè a paske sa a pa gen moun ki ka retire l la. Menm si w 50 mil vin chanpyon, se li premye. M pa achte figi l, li konn sa tou. Lè pou m mete l cho, m mete l cho. M pa achte figi moun mwen menm. M ba nèg la respè l, men depi w pile pye m, w ap jwenn. M respekte w, m ba w love la, men respekte m mwen menm. M pa nèg ki konn Boss Benz, m pa sousou, m pa gen tanperaman sousou. M trè respektye. Okontrè, lè w wè m, w ap di kèt, epa misye se yon nèg ki janti. M trè janti, dosil. Men pa boure dwèt nan bouch mwen. Depi w boure dwèt nan bouch mwen, m ap mòde w mwen menm. Men nou menm Ayisyen, nou pa renmen laverite. E m ap di l, m ap repete l. Se vre, Carel di yon bann gwo bèl bagay. 90 pousan entèvyou a, bon, bon nèt. Men ou gade wè nèg yo gen tandans sousou a, ou wè l gen yon tandans l ap kòmsi l ap mande èd pou li bezwen pou l vin travay avèk patnè a, sa li pa yon move bagay paske li ka vin travay pou l avanse a bagay la. Men lè w kanpe pou wè dam nan, e pa premye ane pase m te la, dam nan te di m pou l la. Fò nou deplase pou n fè sesi sela. Lè mwen, kòman yon moun pral deplase vin nan yon Ewòd e Carel pa ka kanpe pou l di se ti zanmi, Guy Wewe pa ka kanpe pou l di yow, bagay Kerby ap fè la bagay ti zanmi, ti patnè. Se moun li byen avèl bay chanpyon. Wap gade Ali Larivière vini, li bal m tande best konpozitè, best sesi, best sela. E l konnen se pa vre. Petèt li pa byen avèk nèg Klass yo, nèg Klass yo pap la. Li pa bay yo anyen. Petèt li pa byen avèk e wè li bay Richard, Richard Cavé afè pam. E li bay Richard Cavé genyen. Paske l konnen Richard ap la. Li pa bay Michael Guiran paske l konnen Michael pap la. Sa vle di nèg sa yo avè w bon bagay fò w make sure ke ou zanmi yo, ou nan ekip yo. Se sa pou nèg yo ta denonse. Menm jan tou, nèg yo pa ka fè l paske se nèg se yon bann, konprann? Guy Wewe pa ka kanpe pou Guy Wewe ta di, mesye, bagay mwen k ap fèt la la, se bagay ti zanmi l ap ye. Bon bagay ti zanmi. W ap wè chak ane se menm gwoup moun yo, menm gwoup patnè nèg yo, yo reyini. E poutan si w ap fè yon award, fò w ta bay lòt moun. Konprann? Fanm k ap pral genyen an la se fanm ki fè yon pwomès pou l fè yon taye. Oswa l taye deja. Oswa l bay yon lalipòp. Pa gen Boss Benz ki ka di l. Men si yon fanm gen karaktè nan figi w, paske w gen karaktè yo pap ba w li. Sa vle di se nan sans sa pou nèg yo ta pale. E m swete ke Guy Wewe, m swete ke Carel, m pa atake moun, sa pa rele atake monchè. Bullshit, sa pa rele atake. Sa pa rele atake. Tankou fi fodè a, yo di w fi a se li t peye afè l. Ou konprann li peye Ewad li. Sa pa rele atake, se jis kòmsi fò gon moun ki pou di nèg yo mesye, nou pa mèt e senyè. E m pa di nèg yo anyen, m pa di yo fout, m pa di yo mèd, m pa di anyen. M jis di antanke modèl jenès la. Paske se nou jenès la ap gade, men se nou menm ki kreye tout medam fo mouda, sa k ap douko, sa ap vann savon yo. Paske si nou menm nou pa t ba yo entèvyou, ou konprann, yo pa t ap bagay. Ou konprann, yo pa t ap menm okipe yo. Pou w ap gade pou wè yo bay tout moun entèvyou. M pa konn si se pou kisa, si se pou rad, si se pou kisa, si se pou soulye, si se peye yo peye l. W ap wè mwen menm Boss Benz, lè m bay yon Ayisyen entèvyou, m moutre w Ayisyen sa ki fèk vin nan yon peyi, men ki efò l fè, men ki valè, valè. Paske dat n ap chante kite konpa mache, kite konpa mache, mwen m pa wè sa li itil non. Epi nou met tèt nou nan yon level ekstraòdinè, w ap gade pou w wè. M pa ka pale konsa paske lè Guy Wewe lè l rankontre a Sweet Micky fè l la griyen dan avè l. Guy Wewe lè l rankontre avèk Gracia Delva afè pa m, gen kesyon l pa ka poze l. Epi w ap wè lè nèg sa ap fè entèvyou avèk ni Guy Wewe ni Carel, e gon jan l ap, yo pale avè nèg yo, se kòmsi nèg yo, yo pa gen gon respè yo pa genyen. Y ap fè se kòmsi w ap gade w ap wè Carel, li oblije ap siye figi Sweet Micky, bagay m p ap janm fè. Menm pou boksè a, se sèl fason pou m ta fè l pou boksè a, si l ap bokse la, li gen gan nan men l, epi w wè, m te ka fè l pou li paske li gen moun ki travay pou sa. Men nèg la gen 2 men, 2 pye, li p ap siye figi yon gason k ap siye figi yon gason. Sa vle di ke nèg yo pa pral site non m paske nan tèt yo, ah, misye ap site non. Nou pa gen menm mòd de vi. Mwen menm se m nan goch la. M fè chwa pou nèg pa bezwen envite m nan pwogram. Pase nou menm n ale, e pa anyen. Tout nèg ki te sot Ayiti al nan Ewad sa yo la, yo fè petèt 2 jou nan otèl, apre sa se ka yon ti zanmi ale. E si yo retounen Ayiti la, yo pa fouti retounen yon 10 dola nan pòch yo pou di ke se bagay la t bay. Ou konn sa sa vle di lè w ba yon Ewad? Ewad yo pa vin san lajan non mezanmi. Minimòm, si m ta jwenn yon 5000 dola, Ewad, lè w pran Ewad, se kòmsi yon nèg tankou Boss Benz k ap travay pandan yon ane epi w ba l Ewad pou meyè animatè. Lè w ba l Ewad pou meyè animatè, I will call you back. Ok? Alright. Lè w ba l yon Ewad pou animatè, meyè animatè, se paske l travay pou sa. Boss Benz te sipoze tounen lakay li, si l te gen dèt, li pa gen dèt la ankò. Men moun nan vini, men sot jous Ayiti, ou onore l. Men kisa onore? Yon plak? Yon bout plak? Ki valè? Tankou jan Carel te di yon bèl pawòl. Ki valè plak sa a genyen? Pou plak sa a gen valè, fò kòmsi tout moun dakò wi. Tout moun dakò. Tout moun dakò, moun sa a merite sa. Lè moun nan di, o monchè se ou l ye, ou k ap mennen. Mwen menm m ap di w, diferans ki vin genyen avèk yon moun, tankou la m gen 1000 moun k ap gade m la. 1000 moun sa k ap gade m, yo gade m, se pa paske m ap fè entèvyou avèk Richie, ak Pipo, ak Ali, ak Richard, ak Berman, ak Adonis. E pa paske m ap fè entèvyou a moun sa yo. E pa paske m ap fè entèvyou avèk Wyclef Jean, men yo gade m pou sa k ap sot nan bouch mwen. Yo gade m pou sa yo ka aprann, sa y ap tande. Gen k gade m tou pou vin joure. Men pa kont, m pa parazit. Men yon nèg k ap fè yon pwogram, w ap fè cho, pou moun gade w fò w pale de yon lòt, fò gen yon lòt moun nan cho w, yow, yo pa gade w, yo di w akoz de grenn pwa ti wòch goute grès. Yo pa gade w pou ou. Yo pa gade w pou yo ka aprann yon bagay de ou. Men yo gade w pou, kòm yo renmen Arly Larivière k ap chante bèl ti mizik, epi kounye a w vin pran pòz ou popilè tou. Men le jou ke ou rete ou pa pale de atis sa yo, ou pa filme yo live, moun p ap gade w ankò. Sa m di an la, se moun ki gen konpreyansyon k ap tande l. Lè yon nèg ouvè telefòn li, li pale pandan 30 minit epi l wè 1000 moun ap gade l, w ap di gyèt mesye, sa misye ap di la pou y ap gade l? Swa l ap bay zen, osinon li bay yon bagay ki kòmsi ki konkrè pou moun ka aprann. Nou pa nan zen an nou menm. Nou pa nan tripotay la. Oh, ah, e li l ye, e li l ye Nehel. E m garanti w, ou menm k ap tande m la ki Latibonit, si Bondye pèmèt yo ba w ti viza, ou gen 5 djaz k ap mennen yo di, ok, nou p ap bay Guy Wewe entèvyou ankò, nou p ap envite l vin filme nan festival pou nou ankò, la kounye a la se ou menm Latibonit la yo pran, w ap fè tout bagay sa yo. Je te garantis, nan 2 mwa, 3 mwa, w ap vin sitèlman popilè paske moun yo pa gade w pou ou, yo gade w pou moun k ap vini an. Menm jan Junior Rigolo, patnè pa m, m ba l respè a, men lè Junior Rigolo ap fè Pi lwen ke zye, moun yo gade show a, se paske atis ki vin ladan yo. E sa k fè w ap wè gen de nèg, gen de animatè, gen de moun yo p ap pran, yo pa tankou Boss Benz, k ap pran yon ti jèn ki gen talan, ki pa koni. Gen de moun li p ap met bagay la sou paj li, li pa vle si Guy Wewe mete yon bagay sou paj li, se 500 moun ki wè l, sa deranje l. Si Carel mete l 500 moun ki wè l, sa deranje l. Si Rigolo mete 500 moun, sa deranje l. Sa di, oh, misye pa menm moun nan. Konsa k fè yo pran moun k ap fè hit, yo pran moun, moun ap renmen gade, yo pran moun, kòmsi moun, kòmsi tout moun ap kouri dèyè. E challenge lan, wi, kòmanse pran moun, jis pran moun, tankou Boss Benz. M rive la, epi m wè nèg la kòmsi, nèg la gen yon konpayi ki gen 200 moun, li pa gen non menm. Konprann? Epi lè fini la, sekirite a, Michel Hilaire, epi m di konsa, you know, sant envestigasyon Kanada, epi m di, you know what, m pral filme yon ti videyo pou ou. Aprè 24 è, ou gade ou wè 25 mil moun gade l, se sa n bezwen kòm challenge. Men sèt istwa de moun k ap itilize moun yo, n eseye konprann. Mwen menm Boss Benz, lè m pale konsa, se entènèt mwen m ap gaspiye. E pa bliye ke chak moun sou tè a yo gen yon misyon. Misyon pa m se ke tout sa nèg yo fè ki bon m bat bravo. Menm jan mwen menm tou lè m fè yon bagay ki pa bon, yo pa ou ka pale l, pa gen pwoblèm. At the end of the day m ap tande m ap di gèt, èske sa misye di a misye gen rezon. Pa bliye ke la vérité blesse, le mensonge tue. Nèg yo twò sousou. Epi fò nèg yo kale je mwen menm. Mwen menm pou m ta pou Sweet Micky ap fè yon entèvyou avè m gen kesyon pou m pa ta poze l, ou t ap ri m. Mwen menm Boss Benz pou Sweet Micky ap fè entèvyou avè m, gen kesyon mwen menm Boss Benz ou pa ta vle pou m poze l, m ap poze l. Men gen de nèg sa yo, yo pa ka poze l, si yo poze l, a yo ka gen pwoblèm. Paske se sousou yo ye. Pa bliye ke m swete ke nou konprann reyalite a. Chak moun sou tè sa, yo gen yon misyon. M pa konn ou menm ki misyon pa w, mwen menm menm, m konn pa m nan. E m swete ke Ou konprann sa. Pito jounen jodi yon moun pa renmen w pou sa w ap di, epi demen l di gèt, ou gen rezon, ou t ap byen pale. An nou rete pozitif, li lè li tan pou nou mete l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Se vre bagay Wad la pase, men m ta swete ke ni Guy Wewe, ni Carel Pèd gen konsyans pou di, hey, pandan y ap fè Wad la, kòman fanm sa a la, yo ba li Wad poukisa? Hum? Epi poukisa yo pran l kòm animatris? Menm Kerby k ap fè sa a, se nèg sa w ap chache buzz, moun k ap mennen an. Menm si se vòlè w vòlè, depi w ap mennen, yo pran w. Kilè n ap gen bagay konkrè, gen de moun ki p ap mennen, men ki nou pral fè yo mennen paske yo gen valè, yo gen anndan. Sa vle di ou panse dam sa k ap vann savon sa lòt ane, depi l bese la yo p ap pran l ankò, yo jis use li. E tandiske pandan w ap use li a la, gen yon lòt moun kòmsi ki gen vrè talan. M pa konn si n konprann non. Epi kounye a moun nan achte bagay li, yo ba li award. Tout moun ki gen award sa yo, m ta renmen yo ekri konbyen kòb yo ban nou a award sa. Award yo pa vin konsa. Donk gen yon award, gen yon ti jèn ki di m Florida, oh li se meyè anplwaye de lane, yo ba l 10 000 dola epi yo ba l yon vwayaj, li menm ak madanm ni nenpòt kote l vle ale nan mond lan. Gratis. Enben se sa. Pou kòmsi pou n kòmanse ka bay moun award ki vo valè. Kòmsi moun lè moun nan gen yon bout fè lakay li, m ka al la, m ekri bagay m di yo ban m award tou. Men ki valè l genyen? Aux yeux de mwen menm bagay sa yo pa gen valè. Award m ta ka di l gen valè la kòm m pa konn tout, wè m te pale de pa Blaze One nan wi l gen valè. Paske l kanpe anfas sa k pa bon. Men lè w ba li l la, si Haitian Fresh, si Haitian Fresh pa t avè l, èske w t ap ba li l? Èske w konprann? Sa vle di si w, paske lè bagay la bon an se kòmsi w ale tankou wè m jan m rive Sendomeng m pran atis Henry. M ap di nou yon bagay, ti atis Henry, ou konn sa l fè? Lè misye fin chante apre sa lè m retounen Santiago m t ap vini Florida, misye parèt man, misye di Boss Benz, monchè, depi w la la fò m ba ou, ti atis ki te chante nan Zenglen an. Misye di a m gen 20 dola ameriken la men, sa fè lontan m gen 20 dola sa men m ap ba ou l. M ri misye. Misye di men non Boss Benz se sa m gen. M di misye, bon, 20 dola m gen ou di w ap ban m ni. Li di non monchè paske ou la, m vin la men, sa w fin fè pou mwen la, tout moun ap rele m, m pa gen anyen pou m ba w. M di misye bro man, relax man. Sa m ap di Henry Carel. Paske misye di m yo, Klass te vin la men, m bezwen kanpe devan djaz la. Kanpe! Yo pouse l. Paske l ap bwate. Yo pouse l. E l gen talan. Misye di sa w fè pou mwen an monchè. Gen animatè m te mande nèg yo imilye m. L ap ban m 20 dola. M di misye yo, poze monchè. Misye di sa. M di non non 20 dola sa, kenbe 20 dola a menm. Èske w konprann? Sa vle di ke e moun sa yo, de ti jèn ki san non. San non, epi fè moun konnen yo. Non pa m se Jòm J Benz Boss Benz. M swete ke nou konprann sa. M swete n konprann, rete pozitif e veye nèg yo. Mwen di veye yo. Des animateurs k ap griyen dan avèk lòt moun. Se kòmsi wè Guy Wewe ap di, oh, oh prezidan Zitmi ki nenene. Gon bagay li pa ka di. Ou pa wè m ap fè entèvyou ak Matyas, m di Matyas, daprè sa yo di, ou se nèg ki te nan, ou t ap fè pwomosyon pou Jovenel Moïse. Sa w ka di de sa? Epi li eksplike l. M ta pral di nèg la zanmi m, m pa pral fè l parèt mal, pa gen bagay konsa. Li lè li tan pou n gen vrè jounalis, bann machann mikwo. Bann de nèg ki ret a moun. Kòmsi, oh si m di sa m pral kraze nèg la. Non. Se pou w kanpe. Epi lè w kanpe a gen yon jan pou w kanpe tou. Sispann bay moun sa w, enpav sa w mikwo. Hit y ap chache. Epi veye nèg yo pou wè. Depi yo fin fè yon buzz sou entènèt la yo pran y al mete l sou YouTube. Pou yo ka gen follower YouTube. Pou yo ka gen like YouTube. Pou yo ka fè 2 300 dola pa mwa YouTube. Pandan n ap fè 2 300 dola. Se sèl pwoblèm ayisyen genyen. Nou kwè nan tèt nou. Nou wè sèl, sèl tèt nou nou wè. Nou pa wè peyi. Mwen menm, m di si m ap milyonè, m ap milyonè avèk ti jèn, de moun m bay konsèy. M gon motivasyon la m pral lage la, li anraje. Yè swa motivasyon vini. Lè motivasyon sa yo vini, se kòmsi m pa ka pa akouche l. Se kòmsi yon tranche pitit. Motivasyon an di konsa gen de moun se touris yo ye sou latè a. Touris yo ye! Ou pa wè lè touris la rive yon kote li menm se e foto li vin fè, se gade l ap gade. Epi nèg ki pa touris la li menm l ap kouri pou l al travay. Men gen de moun, yo vin sou latè touris yo vin fè. Yo vin rete, y ap kalbende, yo p ap regle anyen. Yo e touris yo ye, ou menm pa met a moun touris yo. Gen yon bann animatè touris, yon bann moun touris. Non pa m se Jòm J Benz Boss Benz. M swete ke nou konprann. M pa di anyen m kraze mesye yo la. Epi pa sispann koute moun k ap di oh misye anfas nèg. M pa anfas pyès nèg. Wè nan tout peyi, gen sa yo rele opozisyon. Kanada kisa li ye? Opozisyon Kanada ni Etazini, yo peye yo pou y ap veye bòn mach. Lè gouvènman an vle vote yon lwa kont pèp la epi yo rele anmwe. Enben, e pa lefètke nèg la fè yon bon travay pou ou epi pou tout moun ap bat bravo. E j'approuve. E sa k fè Ayisyen an gen yon defo, fò nou chanje mantalite nou. Depi moun nan fè yon bagay, fò tout moun dakò. Nou pa gen bagay konsa. Moun nan gen dwa. M pa janm di yo pa fè l. Wè gen moun k ap di, oh, bagay, w ap fè live tou, oh, Guy Wewe ap fè live dèyè djaz, ou menm w ap fè live dèyè biznis, men m pa egare. Lè m fè yon live la, tankou w ap gade Bòs Èlmon ki nan, kòman yo rele bagay sa ankò, Boston, m fè yon ti videyo avè l. San konbyen mil moun gentan wè l. Biznis li fè l ogmante, li kontan, li fè plis kòb. Sa vle di li gen kòb pou l ede plis moun an Ayiti, li gen yon fondasyon. Men yon nèg ou chita la kòmsi w ap filme djaz, filme djaz ou. Men pa kont ou jis wè pwòp tèt ou. Valè moun la m gen, gen Raphaël la di m fè l pale avèk Hilaire ki gen konpayi an e sekirite a. Misye di yo brother m fyè de ou anpil. Se gras a Boss Benz ki fè m konnen m fè m rankontre avè w. Ou gen 8 an la, la Kanada aprè 12 janvye ou vin la ou gen 8 an. Epi kounye a ou gentan gen 200 moun k ap travay pou ou pi fò se etranje. Sa ede yon ti jèn ki di chèt, misye konn poukisa misye te vin la wi. Kèt m ka fè sa misye fè a tou. Men lè w filme yon djaz, epi nou fin bwè kleren epi kite l mache, e nou ye! Epi that's it. Kisa w enspire moun ladan l? Wi ou ka fè l, men kite m bay ide pa m nan tou mwen menm. Kite m pale tou menn. Wi ou fè le chwa. Kòman ou konprann bagay sa pou yon nèg ou nan yon Ewad? Men ann serye, menm si ou te fanatik malad. Ann serye. Kòman fè ou nan award la, ou nomine pami moun ki se meyè animatè? Pa gen pwoblèm. Men kòman fè se ou t sou rèd kapèt la ankò? Ayisyen an se yon lòm a tou fè. Se li k ap fè manje nan restoran an, e li k ap manyen lajan an. Li fin manyen lajan an, l al manyen vyann nan. Epi lè l fin manyen vyann nan, se li k ap reponn telefòn nan. Èske w konprann? Ebyen se menm tenten sa nou repwodui. E si n ap swiv blan an blan, chak moun fè yon bagay. Nèg la nomine kòm Best TV host, e se li k ap anime pwogram nan ankò, e tandiske gen lòt moun nou te ka bay. Gèt mesye. Ann serye. Sa pa gen anyen pou l wè ladann non. Ou nomine kòm Best TV, ou poukisa? Poukisa Carel pa di bon, e Guy Wewe, yonn nan bagay m pa renmen fò m di w verite. Ou pa ka sou kapèt la, epi ou nan nominasyon an, anndan ankò. Sa vle di, bon, e ou y ap bay li bay ti zanmi n ap regle. Lè w kanpe sa a, ou di l, Yow, lè w kanpe w di bagay sa, di shit mesye. Men, ann serye mesye, nan ki peyi w ap wè yon nèg nomine nan yon award, yo pral mete l nan nomine, moun anlè al nomine, epi se li ki gen mikwo devan ankò. Lè misye ta di sa, m t ap di, wè, misye ap pale. E mwen menm, m t ap toujou di felisitasyon. Misye te byen abiye, bèl ti rad li sou li. Men m t ap di sa. E m t ap di, kote dam sa a pase pou yo ba l host lan? Poukisa? Èske se host li konn host? Ane pase yo te ba l fè tenten an? Poukisa? Lè w kanpe w di sa, tout moun gen pwoblèm ak sa, men guys, fòk gen yon moun ki pou di nou ranje kò nou, man, ranje kò nou. Se, m di sa deja, bèl inisyativ. Se pa fasil, men pou jwenn bon sponsor, fò moun nan konprann ke, hey, Guy Wewe, ou se yon pèsonalite piblik. Hey, Guy Wewe, ou se yon sipèsta. Tankou lè m parèt, m parèt New Jersey, nan fèt endepandans, nan premye janvye. Mwen depi m ap parèt, gon jan m kanpe, men gon jan w wè m ye. Sekirite, ba, yon bann moun kouvri m, ba, mwen m di, gad, sa k pase la? Mwen pral jwe la, m pral prezante King France, moun monte dèyè m, bay so, e gon polisye, m pa t konn si misye se zanmi m, li te afè pa m, misye gentan kanpe l ap bare moun. Yo, M pa, ou wè gon moun serye k antre la. E lè m fini tou gon jan m kanpe nan backstage la, m pa pral kanpe nan mitan tout moun la bay so. Lè m ap deplase di mesye ann deplase an gwoup. Si yon nèg ta gen la wè tout moun ap deplase ou di kè sa k gen la? E konsa sipèsta fonksyone. E sa m wè Adonis Stevenson k ap fè la lè li rive yon kote, ou wè sipèsta rive, 2 3 4 nèg bay so, oh kiyès ki la Adonis? Machin li la pake, li bay li nan valè, ou ba w 25 dola. E konsa bagay la ye. M rive Las Vegas avèk Berman Steven ankò, chak kote n parèt, nan Aaron, nou parèt annik desann machin nan, nou bay kle a valè, bagay m di, oh, sa k ap pase la, m ap aprann. Se konsa sipèsta fonksyone. Ou yon jan w parèt, epi w di, oh, oh, gad nèg sa yo. Men ou se sipèsta, ou nan nominasyon kòm meyè animatè radyo, e ou k ap resevwa moun devan, k ap di, bon, yo, ki respè w gen la, bro? Ou sipoze se moun ki pou resevwa w, pou di, bon, Guy Wewe, e nòmalman, kòman w santi w, ou si tèlman travay byen, ane sa a la, ou nan nominasyon. Pale avè nou. L ap di, bon, monchè, m travay anpil, ou konnen dèfwa m pa gen tan pou fanmi an, men m ap di mèsi avèk pwodiksyon sa a, paske yo panse avèk nou. Donk, nòmalman, mèsi anpil, epi n ap di mèsi avèk tout fan yo k ap sipòte nou. E antouka, nou pral antre anndan la, nou pral enjoy. A men, mèsi Guy Wewe. Pou yn fwa, lage fucking mikwo a, lage kamera a. E sa yo di nou wi, lage l. Ou ta pri m pou m nan nominasyon kounye a pou mwen k ap di, bon, e pa pou di yo pa ta ban m fè l, mwen menm m pa pral fè bagay sa tou. Dayè m gon jan m ye. M parèt ankò premye janvye, djakout mizik ap jwe New Jersey. M annik parèt ankò, Sly la, nèg Boudji Mix yo. Nou parèt an motherfucker nèt. Parèt bay so tout. Depi w wè nou parèt ouvè, w ap di, oh, kiyès sa k ap antre la? Oh, epi tout nèg, anfòm Buzz Benz, epi m di, hey, yo, Sly, pa kite m konsa non, pa. Moun ap salye, m ap salye moun, men, yo, ou salye moun tou ou menm, epi kanpe. pou yo wè nou la. Epi ou pa ka wè pou gon mouvman. Epi nèg k ap fè bal la gentan, oh, Boss Benz, ah, anfòm, ah, monte stage, bay se bon mikwo, pou cho bon mikwo. Kòman nou ye? Bon, se yon sipèsta m ye tou. Oh, oh. Lè w fè pwogram nan Boss Benz sa pa. Gen moun k ap vini. Men gen yon jan w konpòte tèt ou kokorat, ou se yon sipèsta men ou pa reyalize l. Lè w se sipèsta, w al jwe nan yon pwogram, 1, ou pa sipoze rive avan. E si w rive avan, ou kache nan machin nan moun pa wè w. Lè w fin jwe pwogram nan, fè 2 bout grenn foto, pa kite yo fèmen limyè sou ou, ale. Bagay sa a, nou pa renmen l. Anyways guys, li lè li tan pou nou konprann ke fò n sispann chita konfòtab nan tenten an. Konfòtab nan radòt la. Nan radòt sipèsta, ou wè li fin, gen bagay m p ap di la, si m di l li p ap bon paske m gen de twa patnè k fè bagay sa a devan m, y a pral di avè w, m ye men se vre, ou pa ka sipèsta, gon jan w ye man. Anyways guys, si yo di w n ap pran 5 moun ki popilè an Ayiti nan domèn medyatik an Ayiti, ou pa ka pa pran Guy Wewe, ou pa ka pa pran kòman rele lòt la Carel, ou pa ka pa pran Junior Rigolo. Men, renmen w a fou ou saj, si yon nèg ta di w le kontrè, w ta di misye, se lè sa w pral di moun nan egri. Men valè tout sa w wè m ap di an la, m ba nèg yo respè yo. Men lè w rive yo n ap konpòte tèt nou kokorat konsa l pa bon. Fò gen yon nèg ki pou di, ey, wè sa m di la? Ou pa di nèg yo pap bon, lòt ane l pap fèt. Lòt ane ou pap jwenn yon Guy Wewe ki nomine kòm, epi chak ane se menm moun yo k ap nomine. Guy Wewe kanpe l di bon, e chak ane mèsi anpil se mwen ki toujou pran l wi. Donk, Kerby Léveillé ap toujou ba li l, paske se li menm ki ap vin mete l live pou li. Menm si l travay pou sa. Si w ta di Boss Benz, Ewad la yon bagay, yon pri pou di kòmsi moun ki bagay, meyè moun. Menm si w ta di Boss Benz, wi l merite l, paske se li menm ki travay anpil, paske m konn sa sa vle di lè yon nèg ap monte avyon, desann avyon. E m se nèg m pè bagay sa, m pa ba w okenn manti, monte avyon, desann avyon, se yon bagay m pè anpil. M pa renmen monte avyon menm. Kèt, yon solèy anraje la, Jezi. M pa renmen monte avyon menm, paske depi w wè m monte avyon an, e monte avyon an, li deranje m. Monte avyon an deranje m anpil. Gèt, solèy sa anraje. Solèy sa pa bon mwen. Se yon solèy dwòl. Ok, sa vle di ke, jis pou m fè n konnen ke, gèt solèy la, jis pou m fè n konnen ke, ayayay, gad yon solèy, Jezi. Ah. Ah, m pake la paske solèy sa twò enferyè la. Wi, guys, jis pou m fè n konnen ke li pa fasil lè yon nèg ap plede monte avyon, desann avyon. Men, pandan monte avyon, desann avyon, m konnen sa sa vle di la, menm si yon nan bagay m pè, nèg la travay pou sa. A tout senyè, tout onè, li travay, nèg la kite fanmi, nèg la kite pitit, l ap travay bourike, li merite l. Men fò nou di lè vrè zafè, man. Fò nou di lè vrè zafè, fò nou di verite yo, se ke nèg yo se bagay ti zanmi y ap regle. Bagay ti zanmi. M swete ke nou konprann sa. Men, menm si w te renmen ou pa renmen sa, ba nèg la respè l. Men si Carel t ap pale, biwe a la, se pou m te di Carel, ou te dwe di Guy Wewe, kòman w fè ou nan nominasyon epi ou menm ou sou kapèt la avèk mikwo nan men w? Se moun ki pou, se ou menm w ap resevwa moun ki nomine. Se mantalite kokorat la nèg la genyen wi. W ap resevwa moun ki nomine, menm si yo ta ofri w pou vin fè bay mikwo, w ap di non monchè, m pa ka se mwen menm k ap nan lis moun yo epi w ap mande m pou moun ta entèvyouve m. Bon, nèg sa yo, èske moun janm parèt ap melanje mikwo nan bouch yo? On lè m te entèvyouve Guy Wewe wi. An m fin entèvyouve l, m tou ba l mikwo a, wi se vre. Sa vle di ke jis pou moutre w. Paske dèfwa fò w eseye konprann men, nou pa ka nan tout bagay. Nèg la jij, li pati, li tout bagay an menm tan. Non pa m se Jérôme J. Benz, Boss Benz, oh, oh, Bòs Elmon sanble te rele m la. Bòs Elmon sanble te rele m, m pa konn si l t ap swiv live la. E, wi, misye rele m 2 fwa vre. Frè m, m ap fè yon ti live la, ou tou live wi, kòman nou ye? Ebyen, zanmi pa m, nou anfòm, n ap frape, kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm wi la, ebyen, e ou vle tou salye moun yo la, paske ou live la. Bòs Elmon, ou live depi Boston, kòman nou ye? Salye moun yo. E m ap salye tout moun ki nan Boss Ben Show e k ap fè bon bagay e tout moun konnen Boss Ben e pa gen tankou l, pa gen pase l, pa gen aprè li e li pwouve sa. Mwen salye tout moun e ki konekte avèk Boss Ben e ki gon travay enòm l ap fè, li gon travay san parèy l ap fè e mwen menm se youn nan moun e Boss Ben bay yon vizibilite e premye bagay m ap di, m ap di Boss Ben mèsi zanmi m sa w ap fè a kenbe la e m kwè ke e pèp ayisyen an li avè w e kontinye konsa zanmi m. Enben pa gen pwoblèm, e sa m ap di w, e di moun yo adrès epi yon nimewo telefòn, si yo nan Boston kounye a, jounen jodi a pou yo jwenn avèk ou. E telefòn w ap jwenn Elmo Auto Body and Repair se 508 857 36 36 e 339 204 33 48. Twazyèm nimewo w ka jwenn mwen se 508 510 78 15. Mèsi tout moun ki pral tande live sa e ki te deja konekte avè m deja, Bòs Ben te deja mete sou wout mwen. Mèsi tout moun, an nou kenbe la, Bòs Ben sa li pa piti e m konseye tout moun ki pozitif kanpe avèk Bòs Ben, pa gen manti ladan. Ban nou adrès garaj la nan Brockton kounye a avan w ale. Se 1000 Main Street, Brockton. Ou bezwen machin achte, ou gen kòb kach, ou pa gen kach, ou gen kredi, vini nan Elmo Auto Body and Repair. Lè w rive nan parking lot la, voye je w anlè a, w ap wè l make Women Auto Sales. Sa se biznis toujou Elmo Auto Body and Repair. Mèsi tout moun, m ap tann nou. Ok, mèsi anpil, e n ap wè byento. M ap rele w talè kou m fin live la. Ok gason m, pa gen danje, m ap tann nou. Mèsi bòs la, mèsi. Se te bòs Elmo depi Brockton nan Boston. M prale guys, m prale pou m di n ke Benz Boss Benz, nou te di telefòn misye, an nou rete pozitif. Tout moun ki gen biznis ki vle avanse, tout moun ki gen biznis ki ta renmen kòmsi pou yo menm pou yo avanse, sa w gen pou fè, ou jis gen pou. E mwen menm m ouvri e telefòn mwen m ouvri. E sou sa, sou sa, e sou sa samdi la, sa gen la. Orlando baby, sou sa m ap vini, sou sa, sou sa afè pa m. E m la sou sa, m ap fè lòbèy wi papa sou entènèt la. M ap fè lòbèy, mwen ba yo, e sou sa m ap vini. Di ti mesye tribinal yo, n ap wè byento sou sa k ap fè yon bèl travay nan biznis la. Sou sa, se sou ou m t ap gad bagay sa, bagay kote Carel a Guy Wewe t ap ranse. Nèg yo k ap fè ba mouvman sousou yo, ou konnen yo menm nou p ap mouri sousou. E nou gen yon liy nou kenbe, nou kwè nan liy nan. E n ap rete pozitif. Donk, ale, m ap di nou, non pa m se Jean G Benz Boss Benz, modèl jenès la. M renmen nou anpil. Anpil respè pou ou tou, OG Johnson. N ap rete pozitif. Pa bliye ke pou konn valè, fò gen valè. Pou konn sa ki bon, fò ou menm, tande byen, pou konn sa ki bon, fò ou menm fòk ou bon. Sa vle di kisa mwen menm jounen jodi a la, mwen menm Boss Benz, m konn sa ki bon, paske mwen menm m bon. Pou konn si yon moun ap pale chinwa, si l pale l byen, fò ou menm fò w konn pale chinwa. Sa vle di ke tout sa m sot di an la, si yon moun ap joure la, se paske li pa konprann sa, paske li pa nan otè, li pa gen nivo pou l konprann li. Ou gen yon ti biznis? Ou gen ou nenpòt kote ou ta renmen Boss Benz ba w èd la, push la, pou lè Boss Benz vin pase tankou jan Bòs Elmont t ap di a la, pou moun debake, pou l al fè kòb, pou l ede w fè kòb, pou l ede pou nou kreye richès nan kominote nou, rele nou. Ekri nou sou WhatsApp sa 430 514 430 52 32. Ekri nou sou WhatsApp la 400 514 430 52 32. Ou si nou pa ekri anba bagay live bagay sa, bagay sa, pou kiyès ou pral li bagay sa la? Mezanmi ou fin fè yon live gen 1000 moun ki kòmante. Sa di ou panse mwen menm m pral kòmante bagay sa non. Antre nan inbox la, di sa w gen pou w di a. Epi sispann lè nou gon bagay pou n di, pa chita di a Boss Benz kòman w ye la anfòm, m pa pi mal non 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 non. Di Boss Benz kòman w ye anfòm, monchè m se entèl entèl, m gen tèl pwojè, tèl biznis, m se mizisyen, men sa m ta renmen, sa m ta renmen kòman w ka ede m, kisa t ka fèt. Ou pa nan pale anpil, ou nan bagay ap vin di moun nan, nou twòp istwa. Ale. E m ap di nou rete pozitif. Non pa m se Jean G Benz Boss Benz. Wè la, m gen yon manto la m sot chache la, yon bèl manto m te bay. E Mira, Mira, fò m di w ke Mira, e afè pa m Mira, fò m di w ke Bionèt, m gen yon dlo m sot chache nan Bionèt la la tou, e la m sot bay manto m nan, nan Repantini an. Mira, zanmi m, kenbe la rete pozitif, epi rete la, ou konprann? Rete pozitif. Ou menm ki gen biznis pa bliye ke ann rete. Fefe! E pa m wè Fefe anba ling nan, m pap ka li sa w di a. E Fefe la, kès ankò la la la, bon. Oh, gade moun. Fefe, m salye w. Sadrak Toussaint, mèsi anpil. E kiyès ankò t la ankò? Ah, chaje moun. Oh, tout lòt moun yo m renmen nou. Ekri nou inbox. Ale, bòn semèn, bòn jounen, Jezi pi fò. Son animatè ayisyen t bo gason. Eeyy! Pa bliye ke e aswè a m ap lage motivasyon an. Epi motivasyon lè yo rive sou ou, pataje yo. Si tout fwa ou vle motivasyon an pa WhatsApp, jis ekri n di motivasyon. Sa se nimewo 10 la. Motivasyon. Annik ekri n WhatsApp la 514 430 52 32. 514 430 52 32 WhatsApp. N ap voye l ba ou. Epi simaye l. M bezwen konnen nou menm si jenès la p ap pran lòt direksyon pou ane sa a. M bezwen konnen si medyokrite a, se pa fè nwa li ye, si pozitivite a se pa li limyè. Ale, Jezi pi fò. Men Jove a konfòtab, papa. M pral chanje l wi. E m ap salye kounye a Blan. M salye w frè m, New York City. E sa se peut que, e sa se peut que, men m di m ap salye Blan. Mezanmi, m di m ap salye Blan, men Blan rele m. Blan, m live sou Facebook la. M di m ap salye w, ou rele m. Oh, ok, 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 ok. Kisa di? Ou live sou Facebook la? M live la. Ou gen 433 moun k ap gade w la. M di m ap salye Blan, epi m wè w rele m bow. Oh, shit! Sa fèt la, sa fèt la. Anfòm wi, ou live la, ou live wè bagay yo, men moun yo k ap gade w la. Men Blan salye moun yo non, fò m di ke, e mesye sa, mesye New York, Blan kisa w fè menm? Monchè, se machin mwen genyen la, m genyen 2 lokasyon ki vann machin, youn se New York, Westchester Mount Vernon, youn se New Jersey, 330 Commerce Street, Bristol, New Jersey. Ou menm ou vann machin de luxe, fò m di moun yo se towo sa ki ap vann tout machin sa yo, bann gwo machin lòt bò a. Bay nimewo telefòn ou kounye a pou moun ki ta renmen salye w la pou yo di w e monchè felisitasyon pou travay sa w ap fè a. Bay telefòn ou la. Nimewo telefòn mwen se 347 605 92 53, 347 605 92 53. Ann lage l. So mwen nan New York, mwen nan New Jersey. Ann lage l an kreyòl, ou di 347, m ap tou ekri l. 347 605 92 53. 605 92. 53. Sa se Blan, se non misye, e bon non l, misye vann machin de luxe. Ou menm ki ta rèv ou pou yon bèl machin, rele Blan kounya. Blan, m ap mete Blan machin nan. Ok Blan. Ki kote ou di adrès la ye? Mwen nan 152 West Stanford Boulevard, Mount Vernon, New York, Westchester. Apre sa, m gen yon lòt lokasyon, se 330 East Commerce Street, Bridgeton, New Jersey. Ok. Sa di yon moun ki ta renmen gen yon bèl machin la, li ka rele Blan kounya nan nimewo telefòn sa. Yes, si w vle kondi Maserati, Bentley, Ferrari, Lotus, McLaren, nenpòt mado mak machin nan ou vle a, nou ka frape. Menm si ou gen travay ou pa gen travay, n ap mete w nan machin nan. Non, w ap mete, depi moun bezwen yon machin de luxe la, se pou yo rele Blan nan telefòn sa nou sot bay la la. Donk, e se 347, kisa sa, redi l ankò Blan? 347 605 92 53, 347 605 92 53. Ok, ok, mèsi anpil Blan, m ap fin fè live la, m ap rele w. Ok, respè. Ay. E fò m di n ke Blan se yon nèg k ap viv New York e ki rantre. N ap gentan fè yon entèvyou a misye pou m di misye di kòman li te kòmanse. E misye di w menm si w p ap travay li ka mete w anndan machin nan. Ey, ou menm kounye a ki gen WhatsApp, rele Blan. Salye l, felisite l, di Ayisyen pozitif. Machin de luxe l ap vann, gwo bagay. E se sa k Boss Benz lan. Ou wè tout moun ki rele m yo, se moun ki serye. Motivasyon, en. E gen moun ki t ap ekri motivasyon su li. Ok. E, ou kwè motivasyon, motivasyon. M pral voye motivasyon ba misye la kounye a li menm. Misye, mwen m di l ok, 509. M pral voye l ba ou kounye a. E, o, misye te gentan voye di m bòn ane wi li menm. Motivasyon, m ap tou voye l ba ou pou m motive w. Wè, bon bagay. Al tande bagay sa yo. Bagay sa yo bon pou zòrèy nou. Chita moun k ap ban n vye bagay pou n tande ki p ap itil nou anyen. Ale, al pran l. Pataje l. Lè w gen nanm ou pataje l ba yon zanmi, yon fanmi pou li bagay. Men bagay yo. Bon, antouka guys, m renmen nou anpil. Ale, travay m pral travay la mwen menm. M pral travay. Epi rete pozitif. Ale, Jezi pi fò. Si w te renmen live la, pataje l. Pa bliye ke sèl avèk sik yo sanble. Se lè w goute yo, ou konnen a kiyès w annafè. Non pa m se Jean M. G. Benz, Boss Benz pou lè jenès la rete pozitif. Alright? Jezi pi fò. Love you guys.